baz sa m di la, se pa vre? Ki moun ki ka di m konbyen pati yon ekip de baz genyen? Sis pati. Sis pati. Sis pati. Yon moun ka konprann. Sis. Senk li ye la. Senk. Sis. Mwen di yon moun. Gwosès prekòs la te anvayi tèren an. Yo te vrèman ap tonbe ansent san yo pa gen anyen nan men yo. M di, men non, sa se yon danje li ye pou peyi a, pou anviwònman. M te di bon, kòm mwen gradye nan kouti, m te fè 3 zan nan kouti, m di bon, m ap bay sipò pa m nan fason sa. M te touche pa pwoblèm timoun k ap fè timoun nan kominote mwen. Timoun k ap fè timoun ki pa ka okipe timoun, timoun k ap fè nenpòt 3, 4 timoun ki pa janm kapab okipe yo reyèlman. Men ki toujou gen yon pwoblèm sa pou yo kapab manje, pou yo kapab di sa voye timoun yo lekòl. M te di kèt, kisa m kapab fè pou m kapab kòmanse redui to de timoun, swa k ap grandi avèk manman oswa papa ki pa menm kote, swa k nan lari a tou. Kounye a m te di konsa, donk, ban m wè kisa m kapab fè pou kapab ede jèn medam sa yo gen deja gen 2, 3 pitit. Men kèk fwa pa ka okipe timoun sa, ki pral tonbe nan delekans jivenil, ki pral tonbe nan tout lòt pwoblèm ke n konnen ki genyen nan katye popilè yo. Non pa m se Guillaume Sendy, mwen gen 2 timoun. Mwen pa abite Site Solèy non, manman m a papa m te abite Site Solèy, akoz de gè ki te konn ap gen nan zòn nan detanzantan jis nou te vin gon frè m ki te mouri, depi aprè sa epitou li te vin sòti l al abite Kabarè. Mwen vin nan kouti an paske m te renmen l, paske m te konn toujou ap gade feyton, pase lè m te konn ap gade Maria des hommes Pada m te konn wè de seri de modèl rad y ap fè. Epitou tout rèv mwen se pou m te vin yon koutiryè epitou pou m te ka fè l, pou m te vle fè pwòp rad mwen pou m te mete sou mwen, m pa t al achte nan men moun. 18 avril la ap fè m 20 tan. L ap fè m 20 tan. Premye m gen yon ti, m gen 2 tifi. Premye an m fè l avèk 17 an. Jis yon aksidan te vin rive, apre sa m vin fè l a 17 an. Men lòt lan m vin fè l jis apre sa m te vin di konsa m pa prale nan afè, m pa pral fè renmen deja paske m te wè yon aksidan ki te rive m. Jis yon jenòm vini, l fè pòz li renmen m, l ale l al prezante devan paran m, l al mande pou mwen, apre sa nou vin arive ansanm. Jis apre sa, lè m vin ansent pou li, li just lage m a timoun nan, l pa okipe l. M ap viv a manman m e mwen menm ki konn al vann pou m okipe yo, paske m vin tande kou an. Men papa premye an okipe l e dezyèm nan papa l pa okipe l. M konn al vann pou m te ka okipe yo jou samdi an. Kounye a m rete m pa al vann. M al vann le mèkredi, jou samdi m pa al vann pou m te ka vin nan kou an. Fè pitit pa vle di avni, e avni gache, avni w fini pou sa, sa ka rive, te gen yon move moman ki te pase, se yon erè, epi yon neglijans tou, epi ou fè timoun nan, men si w pa t gentan gen anyen nan men w, kounye a se meyè moman pou w pwofite moman sa, pou w gen yon metye nan men w. Paske, menm jan ansyen granmoun yo konn di, pitit se baton vyeyès yo, men, pou l baton vyeyès ou a, fòk li te gen yon bagay nan men l, yon metye nan men l, yon konesans pou l te gen ki ka ede l. Se sa w gen nan men w ki ka ede w goumen avèk lavi a, se sa ki baton vyeyès ou. Se pa yon pitit ki baton vyeyès ou vrèman vre. Yon lòt bagay ke n ap di tou ke, apa de kou pwofesyonèl ke nou fè pou yo tou, ki se sou kouti a, nou gen de lòt bagay ke nou fè pou yo ankò tou. Kote ke n pale avèk yo se kesyon planifikasyon familyal. Kote ke nou menm n ap ankouraje yon moun ki te gen yon pitit. Donk si w poko pare pa fè de pa fè twa. E si w poko pare tou, pa al nan kesyon fè sèks san pwoteje tou. Lòt bagay nou devlope antre yo la tou, ou ka wè papye sa yo tou, ke nou menm nou fè devlope yon sòt de ekonomi sosyal, antreprenarya sosyal nan mitan yo. Paske gen anpil nan yo ki gen pwoblèm tou ki di ke m ta byen fè komès men m pa konn fè komès. Nou pale avè yo de kesyon antreprenarya sosyal la tou, pou yo menm pou yo kapab kòmanse devlope espri biznis nan kay pa yo tou. Paske metye a bon, men biznis antreprenarya bon tou. Bagay sa a vle li toujou make m anpil lè w ap pale de kesyon lidèchip de swa. Kote ke li menm, li aprann ke ou menm, ou kapab di konsa, pran kèk desizyon k ap difisil pou vi w, swa k ap difisil pou moman sa a, ou menm ou kapab deside, kapab di konsa, fokis sou yon bagay. Lòt bagay tou, nou pale avèk de kesyon lidèchip de swa tou, pou yo konnen kominote pa yo tou, kisa ki se priyorite pou yo, ki chwa ke y ap fè tou, pou tèt yo, pou kominote pa yo tou. Donk, yon moun ki zanmi avèk yo, pou yo pa kite enfliyans pote yo ale vè move bagay la, men pou yo menm pou yo te kapab kanpe dèyè rèv yo, dèyè sa ke yo gen kòm objektif, kòm reyalite. Mwen rele Belanda Charles. Mwen gen 12 an. Mwen renmen kouti a anpil. Lè mwen rete lakay mwen, mwen konn koud ti rad pou poupe. Èske mwen m te ka vin nan kouti an? Chak jou m vle vin nan kouti an. Paske mwen renmen l anpil. Ta sipoze gen omwen 15 machin, paske anpil fwa lè yo vin la, yo toujou gen pwoblèm pratik, yo toujou gen pwoblèm swa pou yo menm pou kapab koud, sa rann ke kou a vin lan, gen kèk nan yo tou ki konn pa enterese vini chak jou, paske yo di yo gen pwoblèm pratik. Men, nou toujou kapab di konsa ap travay avèk sa nou gen la toujou, paske yo menm, yo toujou enterese vini. Men nou ta byen plis renmen ke nou jwenn plis moun ki ankouraje avèk ide sa a, kapab mete plis machin disponib pou yo kapab fè pratik, paske aprè kou a, sa n swete, swete ke gen yon atelye, kote ke medam sa yo ki vin konn koud la yo menm, yo kapab genyen de pwojè, swa genyen kouti bò lakay yo, yo vin koud nan atelye a, pou kapab fè kòb, pou kapab pran swen tèt yo, pran swen fanmi yo. Ale sou paj Ravajèp la, ou kapab klike, ou voye yon mesaj, ou di ke ou vle ede. Sa se youn nan pi bon mwayen ou kapab fè l. Lòt mwayen, ou kapab klike Samuel Cadet sou Facebook, ou kapab pale avè m dirèkteman. E m kapab ba w nimewo telefòn tou, ki se 43 31 40 02. Ou kapab ekri sou WhatsApp 43 31 40 02. Pou kapab swa sipòte, swa bay yon machin, swa ou menm tou. Donk, bagay kapab di konsa, yon bagay ke ou twouve k ap itil medam sa yo nan kou sa a tou.